yo k pa bon. E pou sa bay blende a tande leta mèsi tande banm fè video pou m ap ede w. Kòm mwen e kraze nou voye nèg yo vin kraze peyi a, m ap ede nou. Wè depi ki bò yon nèg yo pran yon liy blokis yo mete l, kounya la e nou menm k ap debloke l. Travay pa nou pou l ta ye tande leta. Kounya la e nou menm ki vin sove zòn nou. E la mwen di w nou pa bandi nou se revolisyonè n ap goumen kont yon sistèm. Men ni menm nèg yo. Nèg nou bay cha yo yo menm k ap bloke lari a konsa. M ap ede nou tande. Wè depi ki bò liy nan prale e nou menm k ap debloke l. Men mèsi tande leta. E konsa nou te vle Maryani pase, nou pa t vle Maryani evolye menm. Ebyen men rezilta a, m ap pase yo pou nou tou, m ap mache avè nou. Kolonèl, ann ale. Wè, m ap pase avè nou biwo, wè m ap fè videyo pou nou. Tande cha blende nouvo.